li? M pa di sa. Pou papi poze l nan wòl li, lè l wè m pou l pa anmède m. A pa avè w i koze oubyen avè w i koze? Lè l wè w li rele w pa l kote l. Kòman w fè te chita w t ap pran pawòl? Antouka, m di w m voye l anlè, m bliye m pa atrap li. M leve m kite l chita kote m te chita. Ou di! Talè ou t ap di konsa piga fout vin avèk gwòs, piga m wè w se balanse w ap balanse. Oh, e pa vre manmi. E vre, balanse. Ti gason k ap koze, koze sa fè m ri. Anben manmi m ap vini paske mwen bagay sa yo n ap di m nan la mwen m pa renmen yo. Anben ok gran fanm. Na wè. A koze, ti gason k ap koze. Pa okipe l. Renmen li gintan renmen ti gason an la wi. Epi li te kanpe pran pawòl nan men l. Pa okipe l. Li potko te jwenn nèg ki t ap koze avè l, se sa k fè l t ap l ap mache la avè papa l, l ap redi pa li. An palan de sa manmi, ou konnen m te di w m ta pral kote mennaj mwen an, m t ale kote l wi, m t al regle yon bagay serye avè l paske si papa m ap bay pwoblèm, mwen m santi sa k pi bon pou mwen se li m fè. Kounye a m te di konsa, e ou menm ki avè m, m di konsa m t ap fè ti gason an vin prezante lakay la pito manmi. Bon, li t ap pi bon wi, paske papa w pa la. Men, li te di m se demen l ap ban m repons. Demen si Dye vle l ap ba w repons. Men papa w al nan travay, ou pa konnen li t ap pi bon? Wi, m wè l t ap pi bon. Pandan papa m pa la pou nou te fè l, men. Pase mwen nèg sa tèlman pran pòz maledve l. Se lè l pa la wi pou nou mennen ti gason an vini. Enben sa m dwe fè la manman? Bon, w ap rele l talè si l kapab vini epi l ap vini si l pa kapab tou l a vin demen si Dye ve. Genlè pito m rele l. W ap rele l? Pou m wè sa l ap di wi. Ebyen rele l pou m wè sa l ap di w. Depè menm. M pa tèlman fin alèz non. Sa k pase? Ah, m kanpe la twòp menn. Sa k pou di e pa papa l k ap ba l pwoblèm pou l soti menn. Pou dat sa li di men nan wout la ap vini an la menn. Li te ba w yon lè menn? Wi menn. Li te ban m yon lè, li te katrè, fò l ta nan senkè kounye a wi menn. Ebyen, swiv pou wè avan, ap pran 30 minit, aprè sa, n a konn sa n ap fè menn. Ah men oke menn. Pa gen pwoblèm. Ou genlè ap tann mwen lontan. Ah, pa tèlman, men kanmenm. Anpil eskiz paske m t ap fin aranje tout bagay nèt a manmi avan m te vin rejwenn nou. M mande w anpil eskiz tou. Pa gen pwoblèm, ou konnen, se patnè m li ye. Ah, men, Food, papa w pa la? Ah, ou pa bezwen fè kè w sote, m kwè tout bagay ap ale byen. M pa bezwen fè kè m sote lakay ou a, anndan lakay ou a? Depi m di w tout bagay ap byen, tout bagay ap byen, m pa kwè m te ka vle mal pou ou. Papa w pa gen manchèt? Oh, sa vle di pou m aksepte papa m koupe tèt ou pandan ke m renmen w? Kòman w pran santiman w? Men nan moman ou pa ka enpeche sa fèt tou non. Ki kòman ou pral enpeche sa la? Tout bagay ap ale byen. Bon, ok, pa gen pwoblèm, men avan tou, m ap prezante w zanmi m DP. DP, se Food. Anchante Food. Anchante DP. Se avèk plezi. Kontan. Se zanmi Steve. Mennaj li. Oh, bèl kou. Mèsi. Pa gen pwoblèm. N ap fouti avanse. Eskize m wi, gentan fè ti kanpe tann mwen la, m ap vin chèche nou kounya. Sa va. Manmi, moun yo gentan deyò a wi, m t al dèyè yo, m ap al fè yo antre. E ou pa tou fè yo antre? Bon, m al chèche yo. Wi, al chèche yo. Mezanmi, andedan twò cho, pa gen kouran, ban m ranje chèz yo pou moun yo. Èske fò m fè sa la? Mezanmi, m gen konprann sa m pa. Bon, se demen si Dye vle ti gason an t ap vini wi. Ok, fò m chita la. Epi ti kout bagay ki sou mwen, mezanmi, yo va di se granmoun m ye. Bon, ou konnen se ti jèn k ap pull up kounya. Anfòm. Kòman nou ye? Nou trè byen, e ou? Nou anfòm? Anfòm, wi. Ok. Manmi, sa se moun yo, mennaj mwen an avèk zanmi l. Oh! Sa e pitit gason m. Oh, manmi. Se mwen menm ki manman Fod. Oh! Ou menm ki manman Fod? Wi. M pa kwè w, manmi. Kòman sa? Paske m twò granmoun? Non, m plis kwè w sanble avèk gran sè Fod, men m pa t panse de manmi an non. Ah, men se mwen menm ki manman l. Ou mèt te wè m piti konsa, e mwen menm ki manman l. Oh, manmi! Se mwen menm ki manman l. Bon, nou mèt vin chita wi, vin chita, avanse, chita. Nou chita, chita. Bon, ban m di nou, kòman nou wè lòt moun yo? Fòk chita non, chita non. Kòman nou wè lòt moun yo? Kòman manmi ye, papi? Tout moun anfòm, gras Bondye. Ok. Nou mèt mete nou alèz wi, mete nou alèz. M ap vin chita ansanm avè nou la, m ap al pran chèz la pou m kapab chita. Manmi o. M koze serye. Si l pa di m li se manmi w tout bon, si se ou menm ki te di m sa senp konsa, m pa t ap kwè. Men kòm li menm li di li se manmi w tout bon, m arive kwè. Li twò granmoun pou l manman m. Mezanmi! Paske m wè se yon timoun wi. Mezanmi, li k fè m. Ou serye? Men, avan tou, kote papi w? Papa m pa la, l travay. Anhan, men Max, epa w pa di anyen? Ah, ou konnen m ap obsève, menn. Steve, manman fout pa mal menm non menn, li vrèman cute wi menn. Nou serye? Oh vrèman wi. Rasta konsa fout. Men, di m sa w panse de manmi nou an. Manmi nou li ye kote a ye menn. Bon, si mwen l vrèman bèl. Bon, kanmenm, se enpòtan. Li nòmal. Mwen vrèman apresye l. Men fout. Ou gen rezon bèl timoun konsa vre. Manmi an bèl, lòt ti sè w la bèl. Bon, e si manmi an vin la pou n ap di tout bagay sa yo de li, nou serye? Ah non. Bon, nou pale, nou pale, kale kò nou, ouvè kò nou. Pa gen bagay pou nou pè la, depi nou rive la, se lakay manmi nou nou ye. Bon, manmi nou tout la. Dakò? Nou t ap tann ou, ou konnen vrèman, ou te manke nou la tout. Bon men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Bon sak fè m pa rantre nou andedan. Andedan fè chalè, yo pa bay, pa gen enèji, se sak fè m pa rantre nou andedan. Mwen menm se manman nou, kenenpòt lè se manman nou, kale kò nou, andedan kay la, ouvri kò nou nan kay la. Ah bon manmi, m vrèman felisite w pou fason ke ou akeyi m lakay ou a, paske gen de manman ki pa tap asepte m konsa, gen de manman ki tap tèlman brit ansanm avè m, bon m felisite w nan sans sa anpil e m vrèman renmen w kòm manmi Fod. Men manmi, mwen vle di w yon bagay. Ou konnen e fi w ye, gen de angajman ou pa ka pran pou kò w tou senpleman antre ou menm ansanm avèk Fod. Men m panse ke si mari w te la, m panse ke sa bagay sa t ap plis oke. Imajine w pou kò w, gen de bagay ou p ap ka fè. Bon, papa pa bezwen la, sè ke gen yon lè l ap la men dèske li al nan travay, lè l vini m ap fè l konnen te gen yon moun ki te vin lakay li. E konsa tou, pou m byen di w, papa tèlman jalou, se yon moun ki jalou anpil, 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 anpil. Men e pa pou di w konsa, si l vin jwenn nou la, se yon bagay li pral di, se yon bagay, sa kapab rete, li vin fè ti pale anpil avèk mwen lè nou fin ale, sa pa pwoblèm non. Manmi, m konprann tout sa w di, men e si toutfwa tou n ap pale konsa epi l vin parèt, ki kòm ou di m li jalou, ki kòman l pral reyaji ansanm avèk mwen menm? M ta renmen ou di m ki kòman l ap reyaji. Men, an palan de sa tou, Max, li pa di anyen. Bon, ou konnen mwen se yon nèg ki renmen obsève, m ap tande sa n ap di. Bon, m ap swiv, men m tande sot di papa fout jalou anpil. Bon, e si l vin parèt la epi wè nou chita la? Li pa t okouran ke nou t ap vin la. Eske papa food pa frajil? Di m non, manmi food. Bon, ban m di w, se ke pa gen yon moun ki gen pitit li ki pa jalou pou pitit li. Sa ke moun nan ka bouke jalou pou pitit li, men selon. Men kòm li mennen l vini lakay la, m kwè gen de gason tou k konn vini, yo vini lakay fi a, men se pa anyen serye. Mwen m ta swete ke si e pa yon bagay ki serye, E pa di konsa m fè nou malonèt non. Nou pa bezwen tounen ankò. Ou pa bezwen mete panse negatif nan tèt ou. M panse ke si m pa t renmen Food, m pa t ap janm asepte vini la. M t ap toujou kanpe deyò pou m pale ansanm avè l. Food. Kounya la, ou vle m di w yon lòt bagay ankò la, la devan manmi w lan? Je t'aime. manmi, ou konnen, m deja renmen avèk Fod deja. M pa vle kanpe pale avè l nan lari. Genlè sa m panse a se pa sa. E pa vre. Bon wè. E pa vre. Ou serye? Ou pa wè l? Sa di l degrenn je nan tèt ou mete? Non, genlè m avèg. Epi papi m pa menm la menm ankò. Enben matant mwen dakò. Bon, m byen kontan lè w pote tèt ou vini. Men senpleman pandan w pote tèt ou vini, aprè sa piga m pa wè nou ankò paske ou ka vini la jodi a. Epi aprè sa, kon w fin itilize Fod, epi m pa wè w ankò. Ah bon, si te pou sa manmi, chak jou w ap wè m paske m renmen Fod. Senpleman mwen kwè nan ou menm, piga w fè m wont. Bagay sa pa ka fèt dè do papi, fò papi la. Enben fò tonton m ta la vre wi. Sa m ap fè? M ap rele l. Rele l. Alo? Papi, kòman w ye ou byen? Kibò w ye la? Wè cheri, m anfòm wi e ou menm kòman w ye? Di m kisa w genyen non. Wè m nan wout m ap vini, m ap vini. M nan wout m ap vini. Byen oke papi, m ap tann ou paske gon bagay k ap pase la, sa pa ka pase dè do ou. Degaje w rapid rapid pou w antre nan kay la. Prese, m ap tann ou. Ebyen oke, m prèske rive la, m prèske rive la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Oke. Bon, manmi Fod, m konsidere se yon bèl bagay paske Steve vin prezante lakay ou. Bon, ou pa jwenn sa lakay kenpòt jèn gason. Yon fwa ki renmen avèk yon fi pou vin lakay li. M swete se yon bèl bagay. Bon, m pa konn kòman w eseye konprann sa. Èske w renmen vizit la? Kòman w. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, wi. Ou anfòm? Wi. Kòman w la? Manmi, m grangou la wi. Ou genlè pa fè manje depi maten. Ban m di w, e pa w vin la menm moun yo pa salye. Kot moun nan, manmi? E pa yo, e pa w di kot moun nan. Oh! Kòman w konprann lè moun grangou manmi? An depi w grangou ou pa ka salye moun tou? Non. M pa renmen fason w nan non. Bon, ou wè tout moun sa yo la ou pa menm salye yo menm ou oblije ap jere tout bagay sa yo menm. Kòm nou pale. Bonswa. Bonswa. Bon m pa bezwen salye w tout jounen m la avè w. Bonswa. Bonswa. Bon, m vrèman dezole pou jan m aji a, pou jan m konpòte. M panse nou va eskize m. Pa gen pwoblèm cheri. Alèz. Dakò. Anben manmi, kòm m wè nou okipe, m ap veye dèyè moun, m ap vini. M ap vini, dakò. Dakò, piga n al lwen non. Non manmi. Ok. Bon, nan va eskize m paske s on timoun konn kijan m ye la, li pa renmen salye moun. Ou ka wè l parèt la sitou menm li grangou, se sa k fè li pa salye nou an. Bon, se pa grav non, bon ou konnen li enpe piti toujou, gen bagay li manke konprann tout sa. Kisa m wè la?